Mezanmi, kòman nou ye? Nan ribrik sa a, mwen pote kèlke enfòmasyon pou ou ki kapab itil nou si n ap regle yon sètèn adopsyon pou yon timoun ann Ayiti. Otrefwa, Ayiti pa t fè pati sa ki rele Hague Convention. Nou kapab di w depi le premye avril 2014, Ayiti siyen trete sa e l fè pati de konvansyon sa. Kisa Hague Convention nan ye? Se yon trete ke Ayisyen siyen nan menm zafè pou pwoteje timoun k ap viv nan tout peyi, sitou si w bezwen adopte timoun sa. Otrefwa, lè Ayiti potko fè pati de konvansyon sa, pou yon moun isit te rantre yon timoun sou adopsyon, ou te sipoze tann tout pwosesis lan fini nèt pou te kapab fè sa. E lè sa, timoun sa a konn arive gentan gen yon pakèt bann laj, epi tout dosye tonbe a lo. Kounye a n ap di w, pou w kapab sispann gaspiye kòb ou nan voye kòb ale bay moun ann Ayiti, ki swadizan y ap di w ke yo kapab regle sa pou ou, e ou gaspiye kòb. E pafwa, ou konn genyen ak dadopsyon sa nan men w, ou pa kapab abouti a rantre timoun sa bò isit. Men sa w sipoze fè. Si pa egzanp w ap viv bò isit, ou bezwen adopte timoun sa, ou kapab rantre l bò isit, menm lè ou ta gen entansyon sèlman e adopsyon sa li poko fini ann Ayiti. W ap rele de seri de òganizasyon ki okipe yo de zafè sa a. Nan tout eta ameriken gen biwo sa yo. Men m ap ba ou 3 eta ki ase enpòtan, si w ta viv nan yon lòt eta, ou kapab toujou pase atravè moun sa yo, mande yon enfòmasyon, yo kapab ba ou nimewo ke w kapab rele lòt kote yo pou fè sa. Ban m fè w konnen ki nimewo ke yo ye. Si pa egzanp w ap viv nan eta Florida, sa se nan Miami Beach, w ap rele 1 800 348 04 67. Si w ap viv nan eta New York, w ap fè 914 939 11 80. Si w ap viv nan eta Massachusetts, w ap rele 1 800 452 36 78. Ou ka toujou rele nou nan 302 653 36 81. Rele Frantz, n ap ba w plis enfòmasyon. Merci beaucoup.